Jodi a m ap gade yon nouvèl sou Instagram, se sou Diario Libre, epi rezilta reyinyon ekstraòdinè ke Abinader, ki se prezidan Repiblik Dominikèn, te konvoke jodi a, desizyon sa li se fèmen fwontyè e sispann vann viza. Kansi, desizyon tèlman fè m ri, m ap poze tèt mwen kesyon. Kisa Ayiti ye? Èske Ayiti se yon timoun depi paran l ki se Repiblik Dominikèn di l fè yon bagay oubyen pa fè l, paran an deside pran jwèt prefere l la nan men l? Kansi, hello! Konbyen tan n ap fè n ap viv konsa? Kote si nou pa fè sa paran nou di nou an, bagay la p ap bon pou nou. A kisa Abinader ap panse nan moman sa? L ap kite nou nan grangou? Bon, nou se yon pèp ki pa gen anyen pou nou pèdi. Nou se yon pèp ki deja grangou. Nou se yon pèp ki abitye ak grangou. M pa kwè nou pè grangou. Èske yo pa ta dwe panse avèk lòt sanksyon kont nou? Tankou depòte nou? Bon, nou abitye ak sa tou. Konbyen tan Ayisyen genyen depi ke imigrasyon ap kouri dèyè nou Sendomeng? Malgre sa, nou toujou ap viv. Konbyen tan chak fwa nou pa fè yon bagay ke prezidan oubyen gouvènman dominiken an ap tann, li deside fèmen fwontyè a? Mwen, sa k t ap bèl oubyen sa k t ap bon pou mwen antank moun, ou sa m panse ka bon pou tout Ayisyen, se pou prezidan ta deside fèmen tout fwontyè. Paske nou se yon pèp ki pa gen anyen pou nou pèdi. Nou pèdi tout bagay deja. Nou pa gen anyen pou nou pèdi. Si w fèmen tout fwontyè yo, kiyès k ap pèdi? Avantaj kiyès l ap ye? Ou dezavantaj kiyès l ap ye? Se ou k gen travay, ou p ap jwenn Ayisyen pou travay. Se sektè agrikòl ou a k ap afekte. E m kwè se paske Abinader konnen ke si kanal Wanament lan fini, kòman Ayisyen p ap vin travay lakay li ankò. E petèt se sou sa, m di bravo avèk tout moun Wanament, avèk tout moun ki deside akonpanye pèp sa ki pran desizyon pou l pran lavi l an men, pou l pran vant li an men, paske l konnen grangou pa dous. E l sispann tann pou yon gouvènman vin fè pou li, pou l deside fè kanal sa, pou l deside fini avèk travay prezidan Jovenel te kòmanse pou li a. M bat bravo pou nou, sensèman. Nou merite plis ke bravo, nou merite plis ke konpliman, e nou montre m ke sa yo pè a, on lè l gen pou l fèt. Yo pè pou nou ini. Yo pè pou Ayisyen pa kole tèt ak Ayisyen. Paske nan yon sèl moman, Ayisyen kole tèt ak Ayisyen parèy li, gon pakèt bagay ki fèt, gon pakèt mèvèy. Nou ka bay mond lan pwoblèm. Se sa yo pè. E se sa k fè, depi aprè lendepandans, yo fè an sòt pou yo kenbe nou an otaj, pou yo kenbe nou, pou nou pa ini. Paske inyon nou p ap bon pou yo. M konplimante nou, pèp Wanament. M di nou, kenbe la, kontinye, kontinye. E m egzòte nou, nenpòt moun Premye minis Ariel ta voye, tanpri, fè bwa kale pou li. Paske nou nan grangou, pèsonn pa di anyen. Nou nan ensekirite, pèsonn pa di anyen. M p ap preche vyolans, m ap preche defans. Pèp sa bezwen defann tèt li. Nou pa gen zam, men nou gen volonte jodi a. Nou pa gen zam, men nou gen inyon jodi a. Tanpri, ou menm ki gen chans tande sa, pa kite grangou fè w vann on avni pou pitit ou demen. Paske batay sa, kanal sa k ap fèt la, li se manje pitit ou, li se avni pitit ou. Pa kite grangou fè w vann batay la. Pa kite grangou fè w sede devan chantaj dominiken. Ban m di w, ou pa gen anyen pou pèdi, ou gen tout a ganye. Ou abitye ak grangou deja. Y abitye fèmen fwontyè sou nou. Y abitye depòte nou. Y abitye fè nou tout bagay. Men jodi a, wè chak tan ou reyaji yon fason, ou wè se gwo tèt yo ki kanpe pou pran desizyon, se ke ou nan bon chemen an. Chak tan ou wè yon Ayisyen aji, oubyen Ayisyen fè yon bagay pou wè prezidan gentan reyini gwo tèt yo pou pran desizyon, se paske nou nan bòn wout la. Kontinye, kontinye, paske batay la poko fini. Si se fwontyè a, dayè, yo pa t konn fè nou kado. Se pa kado yo te konn fè nou kado viza. Kounye a, lè yo sispann bay viza, se pa nou ki te konn ap vann viza. Sèt nou gen kèk ti visye nan mitan nou ki konn ap fè fòtin sou tèt nou nan zafè vann viza. Men, se achte nou te konn achte. Kounye a, si nou pa achte, si yo sispann vann nou viza, yo ap ret nan men yo. E ou konn chak tan Ayisyen pa achte nan men Dominiken, sa k pase? Ekonomi an bese. An nou rete soude pou nou di Abinader nou p ap sede. Rivyè Masak, li separe tou de peyi yo. Li pou tou de peyi yo. Rivyè Masak, se pou lanati li ye. Menm jan Dominiken gen dwa ladan l lan, Ayisyen gen dwa ladan l tou. Poukisa l oblije se yon sèl peyi k ap benefisye l? Jis paske yon ti grangou anlè te siyen yon pak? Jis paske yon ekip machann peyi te vann benefis peyi a? Nou pa dwe peye sa nou pa fè. Nou pa t manje pwa, nou pa dwe bay lapire. An nou onore memwa prezidan Jovenel Moïse pandan n ap fini kanal la. Tanpri, ou menm Ayisyen ki pral resevwa òf pou vann batay pou kanal la pa fini. Tanpri m priye w an gras, panse ak pitit ou. Panse ak pitit pitit ou. Panse ke 1000 goud sa yo pral ba w jodi a oubyen 1000 pesos sa yo pral ba ou a, li pa pral fè anyen pou ou. Chak tan ou pran kòb pou vann on batay ki te ka mennen manje nan bòl pitit ou, jis paske w vle sakrifye on bagay ke w pa konprann, ou di Dominiken, ou di tout lòt nasyon pran lajan nan men yo a ke w pa moun. Chak tan ou vann Ayiti pou sove on bòl manje, pou sove on viza Etazini, ou di ke w pa moun e yo p ap ba nou valè. Wè jodi a, gwoup moun sa yo, nwit e jou, k ap veye kanal la, yo di ke nou, yo ka travay. Yo di yo gen santiman, yo di yo gen volonte. E se avèk volonte sa pou nou kontinye travay. Se avèk volonte sa pou nou kontinye voye mesaj pozitif bay tout lòt nasyon k ap gade nou. Tout lòt nasyon ke pou yo menm, Ayisyen se dezinyon, Ayisyen se chen manje chen, Ayisyen se ti visye, Ayisyen se pèp ki pa ka sipòte grangou a. Depi nou retire yon bagay nan men yo, y ap sede a. Ann voye yon lòt mesaj ba yo. Ann kenbe, ann kite batay sa rive kote l prale a. Jiskaske peyizan yo jwenn dlo ke kanal sa pral ba yo a. Ann kenbe. Nou ka kenbe. Nou fò. Nou abitye ak grangou. Grangou pa fè nou pè. Kite yo fèmen fwontyè a. Kite ze a gate nan men yo. Kite bannann nan pouri. Kite tout sa yo pwodui yo pouri. Paske yonn nan bagay gouvènman dominiken an pa konprann, se ke nou se yon patnè, nou se yon patnè estratejik pou yo. Nou se pa, nou pataje fwontyè avè yo. E tout peyi ki pataje fwontyè avèk yon lòt peyi, li se premye patnè a. Si yo pa konprann sa, ann ba yo yon leson. Ann kite yo. M konnen grangou pa dous. M konnen gen bagay nou pa pwodui lakay nou, nou pral bezwen al achte yo. Nou pral bezwen yo. Men w konnen, lè yo wè y ap pèdi, yo menm ankò, menm jan sa te fèt Elias Pinal, yo gen pou yo ouvè fwontyè a pou kont yo. Kite yo pran desizyon. Se yo ki te fèmen l, se yo ki pral ouvè l ankò.